k ap pase deyò. Yo ale ansanm avèk nou. Kounye a, lè m rive, yo mete nou yon kote. Kounye a, yo di, rele fanmi nou non. M di, mezanmi, m pa gen manman, m pa gen papa, m pa gen fanmi isi. Yo di, kòman w rele? M di, m rele Mirlanda. Yo di, Mirlanda kisa? E sèl Mirlanda k tout non? M di, Mirlanda Cheramy. Kounye a, yo di, bay kat elektoral ou. M bay kat elektoral la, yo gade non. Epi yo di, oke, rele fanmi w. Mwen, m pa t gen pèsòn. Mwen gen yon ti sè mwen. M te al nan antèman an, m kite l lakay avè timoun yo pou mwen. Kounye a, m rele l. M di, sè m, yo anlve m wi. Mwen menm ak tout papouch. Li di, e vre? Enben, kisa n ap fè? M di, degaje w. Se de ti chanm kay la nou genyen. Si w sa w ka fè a, fè l. Kounye a, yo di, pase m sè a. Yo pase m li. Men ou konnen timoun nan pa gen matirite, l ap e li sèl li pou defann nan. Yo di konsa pou l pot 250 mil dola vini pou l kapab pran nou. Li di konsa, mezanmi. Ayisyen? Wi. M p ap jwenn kòb sa non. Li di konsa si nou pa chèche kòb la se nou k ap wè l. Kounye a m di madanm degaje w chèche vann vann de chanm kay la met timoun yo yon kote pou mwen vann li. Ok, pou n kapab fè istwa a vin pi kout paske w konnen nou pa gen tan pou w ap dekri nou fil la. Donk kounye a. Konbyen jou nou fè nan men ravisè yo ou ma mari w? Yo pran nou 16. Sè m nan pote 120 mil dola vini le 27, le 28. 27 kisa? Fevriye? Non, ou te di nou 14, kounye a w di nou 16. Wi, 14, wi, m fè plizyè jou. Le 27, sè m nan vote 120 mil dola vini, le 28, yo al lage mwen sou pis. Ah, yo lage nou sou pis? Yo lage m. Yo vini a 120 mil dola, wi. Yo di konsa, e 120 mil dola yo pote, wi, kisa m ap fè? Kiyès nan nou k prale? Mari m di konsa, voye fi a ale. Yo voye m ale. Kounye a, lè m rive, yo te ban m yon ti telefòn. M te gen yon gwo telefòn, yo pran l nan men m. Yo pran, yo ban w yon piti? Yo ban m yon ti bwat, yo mete yon lòt sim, yo retire sim pa m. Sim pa w la? Epi yo ban m 50 dola pou m peye mache. Sim sa yo ba ou a, se pou ou kominike ansanm avèk yo? Wi. Kounye a, yo di degaje m, degaje m. Kounye a, yo fin, m di konsa, m pa gen anyen non. Men m te konn fè manje anndan lakay mwen epi m mete l pa devan le midi pou m vann li. Mezanmi, m rive lakay mwen, m vann chodyè m, m vann recho m, m vann kabann mwen, m vann vèselyè m, m vann dra m, m vann tout sa m genyen. M mande, m fè 50 mil dola, m pote 50 mil dola. Ale mete sou san konbyen mil dola? Wi. Mari w toujou nan men yo? Wi. Lè m di m pot 50 mil dola, e 50 mil dola m jwenn wi. M di epi kamyonèt la fre, n a òganize nou a kamyonèt la, n a fin fè kòb la. Yo di, o, gad on tenten madanm nan pale, ki pa kamyonèt sa, konbyen yon kamyonèt vann? O, sa di a n ap fè w peye l trè chè. Yo rele m bay kòb la, epi yo rape ti telefòn nan ki te nan men m nan, yo pran li ale avè l. Men finalman yo libere mari an. Yo vini avè l, lè yo rive pi ba, yo nèk ouvri pòt la, yo voye l atè. Lè yo voye l atè, kounye a l leve yon men l anlè konsa, lè m kouri al kote l, m wè je l ouvri, m pran moto pou m kouri lopital avè l, m pa gentan rive lopital avè l. Mari a mouri? Mari w mouri? Yo tiye l wi. Kounye a, men l. Nan ki zòn yo te voye l atè a? Mayi gate yo voye l atè. Pi ba bò pak endistriyèl. Sa vle di ou pa gentan rive, mari w mouri. Yo voye l atè. Non sèlman nou bay yon tranch, 100 konbyen mil, ou vin bay yon tranch 50 mil, e kamyonèt la, li ret nan men yo? Li ret nan men yo. Li ret nan men yo? Yo tiye l. Kounye a, li mouri depi premye mas. Kijan mari w rele? Papouch Senflè. Papouch Senflè? Wi. Ou menm, konbyen timoun ou gen avè l? M gen 3 timoun avè l, plis sè m nan te mouri kite 2 timoun. Ki te nan men nou? Yo fè 5 timoun. Mari w nan mòg la kounye a? Wi, l ap bay san yè. Yo Èske se pa lafen di mond sa? Èske se pa lafen di mond? Sa se yon peyi? Y ap jete l, l ap bay san tou. Mayi gate, se nan lajounen yo fè sa oubyen nan nwit? Nan maten, wi. Nan maten yo rele w Mwen menm, mwen, sa m ap kesyone tèt mwen, èske PM Jouthe ap tande jounal sa maten an? Èske Jovenel Moïse ap tande jounal sa? Èske minis jistis la ap tande jounal la? Yo fin pran l, yo fè tout sa yo konnen, yo likide kay, yo voye san konbyen mil dola ale, yo di l pa sifi, yo libere madanm nan, yo kenbe mari a, Madanm nan al reprete ankò pou l jwenn 50 mil pote ba yo. Li ba yo 50 mil lan. Yo vini ak mari a, epi se yon kadav yo mennen ba li. E kounye a, avèk tout timoun sa yo sou bra l, li pral fè antèman mari an. Men peyi, on pil nèg, m wè Jovenel a, mwen e premye fwa m wè on dega konsa, m poko janm, kounye a mwen wè Jovenel ap woule lokasyon, m pa konprann sa k ap pase nan peyi a. Mwen wè Jovenel gen, non, nan Ti Gwav la m wè se on machin lokasyon, li fè foto ak djin nwa, li chanje djin, li mete on chemiz blan, m wè l fè foto lokasyon. Mwen menm lè m ap gade kòtèj prezidan Jovenel, m met de men nan tèt. E se pa sa l te di la a lè n t ap resevwa l la a. Sankonte pa kanmarad sa a li menm k ap, ki toujou ap fè bòz anlè a sou tèt Nazon an. Sa vle di ke men yon peyi, men yon peyi moun ap viv. Epi pou mesye yo rete sou lorye yo, yo asepte. E se, dèfwa m pa kritike Fantom 509 la twòp. Ou konn poukisa m pa kite l twòp? Paske Vakabon se yon vakabon ou sèvi ak vakabon. Paske si lougawou ap manje pitit ou, ou pa ka chita nan met bonbon nan bouch li. Men mwen menm m t ap satisfè nèt si mesye sa yo k ap fè revandikasyon sa a nan lari an, yo atake moun ki mete pèp la nan sitiyasyon sa a. Se lè sa a m t ap dakò avè yo. Men domaj lè m wè yo sòti se moun nan menm klas parèy yo, malere klas mwayèn menm jan avèk yo, ti malere k prete lajan pou fè biznis ki dwe menm jan avèk yo, se yo mwen anmède. Paske men yon peyi nèg ap pil kòtèj ap flannen sou moun, ap pale tenten, pale radòt, anvan l pran mikwo, Izo te rele m, Izo e zanmi m, pale a Izo, men yon peyi pou nèg ap fè pwomosyon pou kriminalite. Donk, mesye, anfèt, gon bagay yo rele kama k ap rive sou nou, lanati tou ap gen pou n frape. Madanm, madanm, e mesye a nan mòg depi konbyen jou? Depi premye mas. Depi premye mas? Wi, li nan mòg. Donk, kounye a, ou pa gen anyen nan men w ankò, tout sa w te genyen fin vann pou w te peye kidnaping nan. Wi. Pa gen anyen pou fè, pè bon. Antouka. E m wè w t ap pale de yon plak ofisyèl, m wè w pa t bay twòp detay, m wè w lage yon tweet sou yon plak ofisyèl. Èske plak ofisyèl sa enplike nan kidnaping ki fèk fèt yo? Ki plak ofisyèl w ap pale? M wè w Metronome.